Guys, aktyèlman m still nan Dominikani toujou. So, ban m wè kilè l fè la. Li lan 2 zè edmi. Nou la depi vè zòn 10 è. So, nou te vin achte kabann pou nou te fè lòt chanm nan. E nou pral gen guest k ap vini, so fò nou drese chanm nan nòmalman pou moun yo kapab reyèlman byen bagay. Se la fwa dènyè nou te achte chanm nan, nan prèske yon ti chanm koute nou prèske nan 3000 and change. So nou vini la nan Dominikani, nou jwenn yon chanm ak tout matla ki pi bon nan 1000 dola and change. So sa vle di ke menm lè yon moun ap kritike ou di poukisa ke nou travèse Sendomeng pou nou al achte nan men moun yo, but fò w gade diferans lan an tèm de cost. E menm jan tou, m vwayaje, m oblije pase pa Santiago olye ke m pase pa Okap. Paske sa, beside ke mwen save yon jou, mwen save nenpòt 1000 dola tou nan tikè avyon an. So se nan sans sa. Se rèl la nou achte la, e la nou tou fè makèt nou tou. E la Dayabòn gon kote ki rele Daniel. Nou antre nan makèt la, nou achte anpil bagay, nou achte bourèt, nou achte tout bagay ke nou konnen ke nou ka bezwen pou nou fonksyone nan kay la. So, youn nan bagay ke nou gen, nou gon network ke nou bati nan Dominikani. Wè ke sa se Enso. Enso se yon patnè ayisyen ke nou rankontre avèk misye. Wè, e tout sa yo bagay ke nou achte. Sa e Jojo ki achte fil de fè li pou l al bare jaden l. Anvan nou achte bourèt nou. Sa e machandiz ke n achte anto twalèt seat, twalèt seat pou bathroom nan ki te kase, nou chanje li. Se tout bagay sa yo. Konprann? So, se tout bagay sa yo ke n ap pran, epi pou n ap distrè nou. Sa vle di la? So, men Jojo, Jojo lòt bò a li menm. Ale Jojo. Jojo ap distrè. Jojo la se dèyè, Jojo dèyè, dèyè sitwon avèk kisa ankò? Avèk bagay ji grenadya pou l fè ti ji grenadya li. So, n ap bagay, n ap voye monte menm. Youn nan bagay ki genyen, mwen believe nan network anpil. So, nou gentan set up yon network avèk Enso. Enso, depi nou rantre, nou text misye, nou rele l nan telefòn. Epi l vin rankontre nou nan fwontyè a. So, depi maten Enso avè nou, nou vire, e misye k mennen nou an tout kote al achte, ret tann nou, pote bagay nan ba yo, tankou kabann nan. N achte kabann nan, nou peye pou li, so Enso pral pran kabann nan later on pou l vin pote l lakay li pou nou. So, sa yo la, n ap prale avè li la, epi pou mete nan machin nou. Men kabann nan, pita Enso ap pote l pou nou. So, sa vle di ke akoz de misye, so misye save nou anpil tan, epi l save nou lajan tou. N ap ou t ap peye plizyè nèg motosiklèt, epi ki pa konn pale kreyòl, epi pou ap vire avè w lan Dayabòn. Misye menm nan, e la li fè ti djòb li, misye vire avè nou, epi nan fen jounen an, epi nou just peye misye yon bèl ti change. Konprann, pou ti travay sa yo, pou nou vin etabli yon kontak. Sa vle di ke nenpòt nan nou menm ki ta bezwen vini, ki abite nan zòn sa, nou ta bezwen gen kontak Enso. So, se avèk plezi pou m ba nou kontak misye menm. Epi pou misye vire avè nou. Espesyalman si Enso konnen ke se nou menm ki voye l. Konprann sa m vle di w la? So guys, se Guy, men menm avèk Jocelyn, konprann? Se pa pou di n ap pwomote Dominikani non, pou n vin achte Dominikani. Men sometimes, you have no choice. Konprann, si w pa gen chwa, ou deja la pou itilize l. Paske peyi Dayiti p ap chanje jodi e landemen. Fè kòlè, pa itilize Dominikani, se nou menm k ap fè kòlè, paske nèg yo refize desann pri nan dwàn nan, yo refize desann pri tikè nan avyon. Epi menm lè yo achte tou, moun nan ap travèse Dominikani vin pran bagay la, epi l ap rantre ann Ayiti pou al vann ou. So, w ap di m ke pa vin Dominikani achte, men twa ka bagay ke moun yo ap vann ann Ayiti, se Dominikani ke nèg yo vin pran l, yo achte l an gwo, epi yo vin ann Ayiti, yo vann nou l tèt nèg. So, si ke mwen gen mwayen pou m travèse pou m vin achte afè m, why not? M just cut the middleman. So, until ke n ap fè peyi, n ap fè yon bagay ki serye, then m pa wè kijan peyi Dayiti pral soti nan sa ke l ye a la. Konprann? Nou mèt bay tout kritik patriyotik ki genyen. La preuve en est bien grande, gen yon travay fondamantal ki pou fèt ann Ayiti. Konprann? Ou pa ka vle ke pou nou patriyòt, pandansetan, menm moun ki ta swadizan responsab, ki pou ta advocate pou nou, pwoteje nou, se yo k ap fuck up nou. Konprann? Se nan sans sa. Ti Jo fini. So, Ti Jo, sa w achte la? Ti Jo soti achte. Ah wi, yeah, tout se Ayisyen wi k ap travay la, patnè. Konprann? Tout se Ayisyen. Konprann? Kote misye? Mwen wi. Sa w achte la? Sa w achte la, Ti Jo? Kisa w achte la? Grenadya. Patnè a al achte grenadya pou ou? Se nèg nan peyi m. E misye ka lache l pou ou? Non, lòt patnè a. Lòt patnè a? Ok, ok, ok. Sa se Enso, nenpòt moun ki bezwen bon sèvis. Enso, w ap voye monte. N ap ba w telefòn ou, moun yo ap rele w. Alèz. Hein? Mwen ap monte la. Mwen ki visye non. Pa di ou menm ki visye li. E bwèt la. So Enso la, nou pran Enso, Enso ap mennen nou al achte. A Belèl. Belèl. Nan kote ke rele Belèl. Belèl, Belèl. Ye. Dominikani. Pyès a moto sa tèlman chè. Konbyen kòb yo chaje pou li? 4100 peso. Konbyen? 4100 peso pou yon piston sèlman. Epi ou bezwen chèn tay la. Yon gwo moto m ye. Moto sa? Non, Apache. M gen. Oh, ou gen moto, moto de wou? Wi, m gen moto de wou avan sa. Ou fè de kou fè taksi moto avè l? Non, gwo moto ba yo. Bagay pa w? Wi. Ok, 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 ok. Gade dezòd.